Bon, kòman nou ye la, kòman nou ye? M sonje dènyèman m te di ke m pa t ap pale de plan Retorno an paske m te aji ak emosyon e ak kritik ak tout vye bagay nou konnen moun te di de mwen. Paske gen moun ki te di se mwen ki t al mande avyon. Men ban m tou fè nou konnen se pa yon pwoblèm li ye non. E paske m pa t mande avyon e m p ap mande avyon tou. Sa vle di, men m pa di moun ki te mande l la fè yon move bagay. Paske m konnen gen anpil moun ki vle ale vre, menm si nou pa admèt li, gen anpil moun ki vle ale. Men pandansetan, sèl bagay m te di, m te di gen yon bagay ki senp nou te ka fè. Nou te ka mande pou yo bay moun yo papye yo pito. Tankou jan m t ap fè l la, m t ap mande pou sètifika, m t ap fè lit la sou paj lan. M t ap mande pou sètifika, m t ap mande pou yo bay moun yo papye yo. Nan tout entèvyou m te fè, m te toujou pale de sa. Donk, m panse kounye a, kòm yo kòmanse bay papye yo, e nou te sipoze mande pou yo sansibilize konpayi yo, sa yo rele empresa isi yo, pou yo te ka bay Ayisyen travay. Paske kounye a nou wè, yo vin yon ti jan pa vle bay Ayisyen travay vre. E, bon, nou konnen vi avèk plan sa ki vini an la kounye a, e mwens y ap vin bay moun travay. Ann ale. Men m konnen gen moun vrèman ki vle al lakay yo, menm si mwen menm, pou yo ta fè m ale la, fòk yo ta vin pran m lakay mwen, e se domaj m pa kwè sa ap ka fèt. Men antouka, e pa enpòtan sa. Videyo sa m fè li, se pou m ka montre nou kòman pou nou enskri nan plan sizanka nou pa ta, nou ta lwen Santiago. Paske, linik kote mwen wè yo konfime la, se Municipalidad Estación Central. Bon, gen moun ki, li ka lwen pou yo, gen moun ki ka ret Quilicura, pa egzanp, ki vle fè l Quilicura. Donk, nou ka fè l sou entènèt tou. Li fasil. Bon, m pa konnen si l twò fasil non, paske m poko janm fè l. Se kounye a m ap fè ti videyo a la, m pral eseye fè l avè nou. Ok, nou antre sou paj la, m ap kite link lan anba videyo sa a pou nou. E ou fè klik sou kote ki di, depi ou fin antre w ap wè kote ki di Plan Humanitario de Regreso Ordenado. Sa vle di w ap fè klik, ou voye l ale. Kounye a w tann li mache, epi kounye a paj lan vin ouvè konsa ba ou. E w ap gade anba a la an wouj, kote ki di Iniciar trámite. Ou fè klik. Ok. Kounye a sa se detay yo ba ou de Plan Humanitario de Regreso Ordenado. Yo ekri l an espanyòl, yo ekri l an franse. Ok? So, tout bagay yo ekri an franse, yo ekri an espanyòl. M pa konn si yo byen ekri, m pa konn si y ap byen fèt, men m konnen, sèl sa m konnen, m konnen yo byen ekri yo an espanyòl. Men an kreyòl la, kòm m pa gentan gade l byen, m p ap gentan pou m gade l byen tou. N ap kontinye kounye a la. Ok. Yo ba w detay yo la an espanyòl, ou konprann? Yo di w tout bagay gratis, paske tout sa w ap fè a la, pa gen anyen yo sipoze touche anyen nan men w, sèlman w ap annik fè malèt ou. Chak semèn, daprè sa yo di, gen yon avyon k ap sòti Chili pou pote moun ale Ayiti, si genyen. E, ok, kounye a la, yo di w descargar document. Si ou se yon moun pou kont ou, w ap peze individuel pou descargar l. Apre sa, pou al kay notè avè l. Si ou se yon gwoup de fanmi, ki se manman, pitit, papa, eksetera, oubyen madanm, mari, si nou marye, donk w ap fè l pou gwoup familyal. Ok? E, men, an ban m ba nou yon ti egzanp de endividyèl la. W ap fè klik sou li. Ok? Descargar. Li fin descargar, li sou konpitè oubyen sou telefòn ou, ouvri l. Epi kounye a l ap parèt pou ou. Lè l fin parèt, ann fè yon ti tann li fin ouvè. Ok, kounye a l parèt devan ou konsa la. So, se sa ou pral ranpli pou al kay notè a pou yo kapab siyen l pou ou. Siyen an li gratis. Pa gen moun ki ka mande w pou peye. Epi tou, yo bay yon lis, se pa tout notè ou ka fè l, yo bay lis ak adrès notè kote ou ka al siyen l la. Sa vle di, kote ki di yo, ou ekri non w, ou ekri siyati w. Kote ki di nimewo paspò, ou ekri nimewo paspò w. Kote ki di nimewo de dokiman, ou ekri nimewo, kote paspò oubyen rout, m pa konnen sa nou gen. Paske gen moun ki gen rout ki prale tou. Nacionalidad haitiana, epi apre sa kounye a la, ou vin la, ou mete non w, siyati w oubyen non a siyati w la, epi tou ou mete anprent ou la, m panse y ap fè w siyen anba l. Epi la, li an kreyòl tou, nou konprann? Sa vle di, san pwoblèm, nou ka li, nou ka konprann tout sa ki di la, li di l an kreyòl tou. Sa vle di, yo mete l, bon, la yo genlè pa mete l non, nèg yo genlè gen lespri, yo genlè pa mete l la non. Ke si w chwazi opte pou plan sa a, pou al lakay ou, w ap fè 9 ane ke ou p ap ka retounen Chili ankò pou. nenpòt motif. Sa vle di, se yon depòtasyon. E paske menm Etazini, m konnen lè y ap depòte moun ki fè zak, yo ba yo plis ke, gen moun yo konn bay 5 an, sa depan de sa l fè a, gen moun yo bay 10 an, sa depan de sa l fè a, ke l p ap ka pile Etazini. Men, Chili, yo di li volonte, men sa se konsekans lan, donk w ap ka fè 9 an, ou p ap ka tounen Chili ankò. Ann tounen sou sa k enpòtan an kounye a. Lè w fin rive la, kounye a w fin siyen kay notè, paske yo ba w lis kay notè ke w ap kapab la, men lis la, ou konprann, nou menm n ap fè klik sou li pou nou ka wè lis la, ou konprann, y ap pral ba w lis lan la, e sa se tout kote yo, w ap wè l, ou wè si w fon ti laji l, w ap wè pa egzanp, e ban m ba nou sa k pase devan m nan, sa k pi pre a, ou konprann. Conservador y archivero, ou konprann? Sa se tout enfòmasyon l. Sa se adrès li, sa se nan Iquique li ye. Yeah, Iquique. E sa se tout notè ki la an jeneral ki afilye avèk plan sa. Ke w ap ka al siyen e tramite sa li fèt gratis. Ok, lè w fin siyen kay notè kounye a, ou pral monte l la, ou fè subir archivo, ou fè, kounye a la, ou pral chèche achiv la, men ni, li sou telefòn mwen la, mwen kòm pa m nan m pa siyen l, m pa fè anyen ladan l vrèman, yo gen dwa pa ban m dwa pou m voye l monte. Men kanmenm mwen monte l. Epi apre sa, la ou fè ti tchèk nwa sa sou li, sa vle di ou di ou deklare ou dakò, ou li tèks la e ou dakò a tout sa l di a. Sa vle di ou voye l ale nan siguiente kounye a la. M pa kwè, oh wi, yo dakò. M paso dos. Kounye a yo ba w se menm jan lè w ap enskri nan, m pa konn si nou konn al fè papye nan extranjería deja. Lè w ale, yo toujou di w ekri non w, siyati w, dat de nesans ou, ou konprann tout jan de bagay sa yo, yo fè w met nimewo telefòn ou pou yo ka rele w lè avyon an prè paske chak semèn yon avyon ap sòti. Sa vle di kounye a lè w fin fè tout bagay sa yo, w ap peze siguiente. Mwen menm li p ap ban m aksè pou m ale paske m pa enskri vre e m p ap enskri paske m pa prale, m pa sou ale. Donk fò yo ta vin dèyè m lakay mwen sèlman pou m ta ale. E m pa kwè y ap vin dèyè m tou paske m pa nan zak, m pa nan sa k pa bon. Sa vle di, ou voye l ale la, ou menm ki vle ale vrèman, epi y ap fè tout bagay pou ou, w ap met nimewo telefòn ou la, ou konprann? Y ap rele w, w ap met yon email, e m pa konnen, chèche yon email, fè yon email, fè yon jan pou nou mete li, pou nou ka ranpli l, oubyen nou sipoze ale nan municipalidad ki afilye avèk plan sa. Mwen, youn nan sa m konnen, alò, linik sa m konnen, se Estasyon Santral, municipalidad Estasyon Santral la, li afilye avèk plan sa. Donk, nou ka ale nan municipalidad Estasyon Santral, y ap ba nou tout detay, li pwobab pou yo menm akonpanye nou kay notè a pou sizanka. Epi, n ap frape, donk, bon vwayaj tout moun ki vle ale yo, paske m konnen gen moun ki gen pwoblèm vre ki ta renmen ale, se pa sa m ta vle mwen menm, men m t ap plis renmen tout moun alèz, men si nou pa ka alèz, nou santi se Ayiti a k ap bon pou nou, bon, pito nou fè li. E m pa ka, nou pa nan moman dikta, donk nou pa gen moun ki ka fòse w ni ale ni pa ale, men se ou k pral chwazi kounye a si w vle ale ou pa. Ebyen, m panse m p ap ka kontinye la a, paske pou m ta kontinye fò m ta ranpli l, e m p ap ranpli l, m p ap met tèt mwen nan madichon sa a. Donk, e m p ap ka kontinye, sa vle di nou menm lè n fin ranpli l byen, nou sipoze ka kontinye. Ebyen, bòn chans mezanmi, eskize mwen paske m pa t gentan fè videyo sa pou m montre nou, paske m konnen gen anpil moun ki yon ti jan rete lwen biwo yo, yo pa ka ale. Epi nenpòt biwo Chile Atiende, nenpòt gouvènasyon bò lakay ou tou, li sipoze ka fè sa pou ou. Donk, se t on plezi, m ale e n ap rewè yon pwochen fwa ankò.